istwa sa. Ou pa mande lapawòl, w ap fè m sa. W ap imilye m konsa. Se imilye w ap imilye m. Non, non, An nou gate manman nou. An nou gate manman nou. An nou gate manman nou tou. Ann ale, ann ale. Mesye, se malonèt sa, monchè. Jan pa ka fè sa. Ann ale, an nou gate manman nou. An nou gate, an nou defile nan men nou gate sa nan men. Ann ale, ann ale, nou gate sa nan men. Se malonèt sa. Diknè, nan peristila Diknè, te genyen yon krim. Gen yon krim ki te fèt kote 3 moun, yo tiye 3 moun. Moun sa yo, non sèlman yo te tiye yo, men yo te brile yo lakay a Diknè. Poukisa bagay sa te fèt? Se Manuela ki te mouri nan yon aksidan motosiklèt, yon aksidan motosiklèt 3 wou. Manuela te ladann, li te fè aksidan, epi Manuela mouri. Men Mara Manuela, lè l vini, li te santi ke li pa te fè, li pa te wè de, li pa te kwè ke se nòmalman se ak nan aksidan Manuela mouri, li te panse se te kèk kout ekspedisyon ki te koz Manuela te mouri. L ale lakay a bòkò Luckner al zile pou li ka konnen kouman Manuela mouri. Luckner di konsa pou li bay 6000 dola ameriken, 6500 dola ameriken, l ap fè Manuela reviv. Li mande li pou ke l al pale avèk mòg la, mèt mòg la, pou mete Manuela deyò, retire l nan tiwa kote l ap glase a, pou mete l deyò pou ke li ka fè sa l ap fè a pou Manuela reviv. Mesye a, mari Manuela, di li pa genyen tout kòb la, tout 6500 dola, li gen 5000 dola l ap ba li toujou. Lè travay la fin fèt, l ape bay rès 1500 dola. Se konsa, mesye a bay kòb la. Ou menm ou te ale, ou menm Luckner, ou te ale Tèrye Wouj, nan mòg kote yo te mete Manuela. Ou te fè mete Manuela, kadav Manuela, sou tab la. Ou te fè yon pakèt tan, w ap fè seremoni, ou fè seremoni, ou fè seremoni, men Manuela pa t bouje menm. Paske ou pa te ka resisite l vre. Lè moun yo wè ou pa ka resisite l vre, yo mande w kòb la. Yo di w enben piske ou pa ka resisite l, yo te ba w kòb la 5000 dola ameriken an se pou te resisite Manuela. Piske w pa ka resisite, kounye a se tere y ap al tere Manuela. Yo mande pou bay kòb la, w a pran kòb deplasman w ladan li, men pou kapab remèt tout kòb la. Ou ba yo randevou pou y ale nan peristil la pou y al pran kòb la. Yo voye yon premye moun, lè yo wè moun nan pa vini, yo voye de moun al chache kòb la nan men l. Lè yo wè moun nan pa vini, mesye a li menm ki te ba w kòb la deplase an pèsòn, l ale pou l al wè ki sa k pase, poukisa de mesaje yo te voye al chèche kòb la kote bay randevou li te bay la, poukisa yo pa vini, epoutan w te gentan tiye de moun sa yo ki te vini. Dans l'ordonnance de renvoi, il est dit clair, par ces motifs, déclarons, sur le réquisitoire conforme du ministère public. Maître Delcide, vous avez sollicité la parole, Oui, c'est juste pour... mais vous n'avez pas demandé l'acte de votre constitution avant. Non, c'est déjà fait, vous pouvez faire prêter serment. J'ai prêté serment de plaider avec décence et modération, c'est ça. C'est déjà fait par votre honneur même. Merci, honorable magistrat. Déclarons sur le réquisitoire conforme du ministère public qu'il n'y a pas lieu à poursuivre l'inculpé Gary Charles. En conséquence, qu'il soit mis hors des liens de l'inculpation s'il n'est retenu pour autre cause, et ce, en conformité à l'article 115 du Code des criminels. Cependant, déclarons, au contraire, que les inculpés Luckner Alcimé ici présent, Bocchini, qui est en cavale, Mathuel, Clédor Diblanc, Jean-Claude, Juste Sévère, Michel et Jean-Michel, Timor Alcimé, Emilto Alcimé, Kenson ont tous participé au meurtre des victimes Gusner Etienne, Mackenson et Papo. À cette phase, sic. Si on écrivait un acte, on dirait sic. On a fait comparu par votre honneur deux personnes. Deux personnes, Luckner Alcimé et un jeune que on ne connaît pas jusqu'à présent son nom. Il s'appelle comment? On dit qu'il s'appelle Junior Alcimé. Son nom ne se trouve pas inséré dans l'ordonnance de renvoi. Et nous mettons en défi le ministère public de prouver que le nom de Junior Alcimé se trouve dans l'ordonnance. Or, dans une ordonnance, la partie la plus importante, c'est le dispositif. Personne coupable et en tant que ministère public, dans le cadre de la loi, nous avons pour devoir, pour mission de respecter ce que dit la loi. Dans l'ordonnance de renvoi, effectivement, nous avons constaté que ce n'est pas simple. Le nom de Junior Alcimé n'est pas inséré pour, je dis bien, dans, par ces motifs, par ces motifs, même si dans le corps de l'ordonnance de renvoi, on dit, et je lis, attendu que la clameur publique a dénoncé tous ceux qui ont commis le crime, il s'agit de Luckner Alcimé, le hougon, Junior Alcimé, je m'adresse au tribunal par le corps de l'ordonnance. Du instructeur qui se divise en trois parties. Premièrement, il y a le préambule, nous, Henri-Claude Adémar, et cetera, et cetera. Deuxièmement, il y a les moyens, de même qu'une citation ou bien une conclusion, il faut qu'il y ait le préambule. Deuxièmement, il faut qu'il y ait les moyens. Et si c'est une citation, de la citation, par ses consécutifs, c'est la demande. Si c'est une ordonnance de renvoi, ce sont les par ces motifs qui dit la décision du juge instructeur. Maintenant, ce ne sont pas les moyens. Les moyens n'ont aucun rapport avec le dispositif. Tout simplement, ce sont les moyens que le juge prend pour dire voici, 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 mais il va décider. Il a décidé quoi? C'est ça qu'on doit savoir. Qu'est-ce qu'il a décidé? Il a décidé que parmi les gens qu'on a cités, la clameur publique que le ministère vient de dire, la clameur publique ici, et cetera. Alors, nous ne sommes pas à ce stade, parce qu'il y a la clameur publique, il y a la rumeur publique. Nous ne savons pas est-ce que le juge instructeur ou bien le comité de gouvernement était au courant si c'était la clameur publique. Clair. Que dit le juge dans sa décision? C'est ça qui est important pour moi. Parce qu'on connaît qui moun juge la voye juger. Le pauvre narcisse criminel. Et comment on ne connaît pas son nom, Junior. On ne connaît pas son nom. Il est venu là par hasard. Il a été venu ici et par un coup de tonnerre, un coup de pied, Paul le. Mais je mets le tribunal en défi, le tribunal criminel ici, avec le jury, et ils sont tous là pour voir est-ce qu'effectivement que Junior Alcimé, c'est ça? Alcimé se trouve, son nom se trouve inséré dans la décision. Sa ki pi enpòtan pou nou moun yo, pou nou konnen, se desizyon an, wi. Desizyon se pa se koze motif. Se sèl sa. Tout sa w wè k ap di, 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 se pa sa ki enpòtan. L'ordonnance de lui mettre en liberté, séance tenante, c'est ponctuel. Maintenant, nous brandissons l'article 240 qui nous donne cette opportunité, qui nous donne cette opportunité, qui dit que si l'affaire est envoyée à la section suivante, et s'il y a d'autres cas de renouvellement qui s'est produit dans l'audience, il est dit que dans ce cas, le tribunal criminel statuera sur la demande de mise en liberté provisoire que pourra former l'accusé. Maintenant, nous formons la demande. Mais l'affaire n'est pas renvoyée à la session suivante. C'est renvoyé. C'est renvoyé, mais pas à la session suivante. C'est pas à la session suivante, c'est au cabinet d'instruction. Magistrat, je vois que vous plaidez en face de moi. Oui, vous plaidez en face de moi. Oui, vous plaidez en face de moi. Ce n'est pas votre rôle, c'est le rôle du ministère public de prendre la parole. Vous êtes là pour apprécier, honorable magistrat, honorable doyen, vous êtes là pour apprécier les deux parties. Monsieur l'éminent juriste pénal, Maître Harold Chéry, il semble que je suis perdu cet après-midi. Parce que ici, nous avons tout simplement deux parties à l'audience. Deux parties. Je suis la partie défenderesse et il y a la partie poursuivante qui est le ministère public. Honorable juge, vous devez comprendre que c'est nous qui êtes en prison. C'est le corps social qui est en prison. Ce n'est pas n'importe qui qui est en prison. Jusqu'à cette présente minute, il est innocent. C'est ce que dit la loi. Jusqu'à cette présente minute, il est innocent. Jusqu'à ce que le tribunal reconnaisse son culpabilité. Mais c'est pas ça qu'on fait, magistrat. Maintenant, la première phase, qui était la première phase? La première phase, le nom de Junior n'a pas été inséré dans l'ordonnance. Nous avons demandé au tribunal de l'écarter, de lui mettre en liberté. De lui mettre en liberté. Rien n'a été fait. Maintenant, vous avez rendu une ordonnance un avant-du-droit pour dire que puisque son nom n'a pas été vraiment cité. Parce que le problème gît au cabinet d'instruction. C'est l'ordonnance de renvoi de la chambre d'instruction criminelle qui donne saisine au tribunal. C'est ça, c'est ça, c'est la loi. Dans cette ordonnance que vous avez déniché l'erreur que son nom n'est pas cité. Mais c'est ça. C'est au cabinet d'instruction que le problème doit être résolu. Magistrat, écoutez, magistrat, c'est bien vous l'avez renvoyé, mais que dit la loi en notre faveur? C'est que dit la loi? Magistrat, magistrat, la défense. Non, non, ale. Ti magistrat imilye nou konsa, n ale menm. Kite magistrat kite magistrat ki gade istwa sa. Ou wè, m ap mande lapawòl, w ap fè m sa, w ap imilye m konsa. Se imilye w ap imilye m. Non, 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 ale. Ann nou kite Ann nou gade manman. Ann nou gade manman. Ann nou kite magistrat, ann nou gade manman. Ann nou gade manman tou. Ann ale, ann ale. Mesye, se malonèt sa, monchè. Jan pa ka fè sa. Ann ale, ann nou gade manman. Ann nou gade, ann nou file nan men nou gade sa nan men. Ann ale, ann ale, nou gade sa nan men. Se malonèt sa. Ou pa ka fè nou sa. Ou m ap plede pou fè sa. Nan youn nan papye ki voye ba Avan di dwa deja rann deja. Jij la pa ka pran ankò pou nou non. Nan youn nan papye yo ki voye ba nou jije la, non Junior pa ladann. Piske non l pa ladann, se jij denstriksyon an ki fè erè a. Donk yo retounen nou bay jij denstriksyon pou ke dosye a kapab jije jan l dwe jije. Oke? Donk se pou sa n ap retounen nan prizon sou menm depo a. Se avoka nou ki mande, piske non pa te nan on pati, se pou yo lage nou, e ke lalwa di yo pa gen dwa lage nou, se pou yo retounen voye nou kot pwoblèm nan ye a, pou rezoud pwoblèm nan. Donk tribinal la kanpe sou jijman pou jodi a e. kabinè denstriksyon pou suit pou yo kapab bay. Ok, se poutèt sa nou pa fin jije. Se pa mwen ki di, se yon jij enstriksyon ki resevwa yon dosye. Lè li resevwa dosye a, li mete 12 moun an egzamen. 12 moun an egzamen. Lè l ap fini òdonans la, nan pwen ki pi enpòtan ki se pasè komiziv la, se kote li menm li di ke men sa l mande ki pou fèt, li retire non an yonn nan moun yo, ki se Junior Alcimé. Nou vini la, nou di sa nan tribinal la. Nòmalman, si nou te pèp, nou te respekte tan nou, fò jij la te otomatikman voye moun nan ale. Se sa li ye. Yo tout tribinal la dakò pou voye moun nan ale. Jij la sòti fon, li sòti Jeremi, li tonbe Okay, li vin tonbe Lenbe, li tonbe Plèn di Nò. Yon bann atandi ke l ap pran. Epi lè li fini, li di ke non misye te nan papye a, e piske li te nan papye a, menm si li pa nan dispozitif la, li kenbe misye. Men lè li kenbe li la, kisa li fè? Li fè yon lòt gagòt ankò, li retounen misye anndan kabinè denstriksyon. Se yon gagòt. Kòm mwen m konnen pa ki fason m lage nèg la, m pa okipe l. Men lalwa ban mwen posibilite nan atik 240 jan m la, konstitisyon kriminèl la, ke m dezyèm alineya pou m mande libète pwovizwa. M mande y, jij la konprann ke jij la prèske bat moun anndan an. M pa gen dwa mande libète pwovizwa pou yon moun. Pou yon moun ke lalwa bay dwa sa, li ekri nwa sou blan. Depi ke odyans lan gen pwoblèm ladan l, fò ke yo estatye sou libète pwovizwa moun nan. Se nan sa nou rive. Fwa ke moun nan rive devan dwayèn nan, lalwa di gen plenitid de jiridiksyon. Se lalwa pou y aplike. Kòman pou l aplike lalwa? Non moun nan pa te nan òdonans lan. Se vre moun nan ale. Pwen boul. Li pa gen anyen, pa gen fatifis. Soti New York, rive Miami, pa gen bagay konsa. Se paske nou pa respekte tèt an nou, nou pa respekte pèsonn moun tou. Se sa ki rive la. Dwayèn nan retounen dosye a nan kabinè denstriksyon. Èske se pa lalwa li itilize pou l retounen? Sa pa lalwa. On moun, gade òdè bèt la, an nou antann nou. On dosye fin enstwi, li gen òdonans ladan l, epi li tounen, tounen epi fè kisa? Kòman ou kalifye sa? Lefètke li retounen nan kabinè denstriksyon. Gagòt mèt la k ap fèt mèt la. Se kòmsi dwayèn nan li menm li pa gen dwa sa? Li pa ka, lalwa pa bay, e pa gen dwa sa non. Lalwa pa bay dwa sa. Lalwa pa bay pwovizyon sa. Lalwa di si gon pwoblèm, atik 249, men sa k pou fèt se libète, libète pi ba moun yo tout kou. L ap bay libète pwovizwa. Ou menm antanke avoka akize a, ki demach ke menm ou pral antreprann? Mwen menm, mwen m kite dwayèn nan ke akize yo. Pase dwayèn nan montre se yon pati ye nan bagay la. Se li k ap di men sa k bon, men sa k pa bon. Se bon, se li k plede. Ministè piblik yo bèbè, yo pa ka plede, li k ap plede pou yo. Ou wè m te wè sa. Ou wè m te di sa nan figi l. Ministè piblik la bèbè, li pa ka defann, li pa ka defann koz la. Ou wè se dwayèn nan ki pran chaj la, li tèlman nève paske li wè n ap lage moun yo, ou wè li pede tenten. Kite yo nan men l, l ap fè sa li vle ak yo. Pa gen kenn volonte pou fè anyen nan peyi Dayiti. Jij yo konnen a kisa yo fè si w konnen. Se grèv. Diskisyon pou ti kat, diskisyon pou lajan. E wont yo wont ki fè yo pa kòmanse grèv la la. Wont jij yo wont ki fè yo pa kòmanse grèv la la. Sèl sa yo fè, grèv adwat, pou lajan, pou ti kat. Sèl sa yo fè. Yo pa gen anyen yo fè ankò. E sa ki fè ou vin gen kalite jistis sa ou gen la a, kote ke moun pa respekte moun, kounye a bon ou ka wè yon chèf vini fout ou 10 kalòt, men si w pote plent la pa gen jij k ap di anyen, paske menm jij la pa konnen pou ki li la, li pa konnen kòman pou li defann menm tèt li.